gason k plen kòb, lè w pran yon bòs, li ba w yon premye 10,000 dola, li wè w antre nan Chanel, w achte 10 valiz. Li ba w yon dezyèm 10,000 dola, li wè w ale w achte yon sandal Gucci, yon sandal Versace. Ou konn kisa moun sa wè de ou? Wè fanm sa, se yon fanm pou m genyen pou m fè wè. L ap pran w la, l pral nan restoran avè w, sitou si se yon gason k renmen fè wè. Li pral nan yon restoran avè w, li fè w fè videyo pou poste pou l ka montre ke l gen lajan. Men lè gason an wè l avè w, li ba w 10,000 dola. Epi le lendemain w di cheri, epi l di w cheri m gon pwoblèm wi, m pa ka, tankou avan yè, bon m ba nou, bon m fè yon ti djòlè. M al an vakans, epi Dieudla di m, wou cheri fò m fè, fòk nou fè pewòl wi nan restoran, but m pa la, sa n ta dwe fè? M di cheri pa enkyete w, konbyen w bezwen? Li di m cheri fò n ta fè yon pewòl 50,000 dola, m di cheri pa enkyete w, m rele yon zanmi m, m di cheri, al lakay la w ap wè nan tèl bifèt, pran lajan al fè pewòl la pou nou silvouplè. Lè sa nou ka an vakans, kè poze. Paske se yon fanm ak yon gason k kontre. Èske nou konprann? Je comprends, madame. Kòmsi m santi m fyè de tèt mwen. Sa k la san nou la, si nou pa vle aprann. M fyè, m fyè, m fyè anpil. M fyè pou lè, pou Dieudla di, cheri, sa m ap fè la pou byè yo. M di, cheri, pa enkyete w. Konbyen kòb ou bezwen? La fierté de ça. La couronne de ça. La bosse de ça. Ou konprann? Sa vle di ke se pa paske e pa li k ban m kòb la, non. M p ap di sa. Men, lè yon gason ba w 5 dola, fòk ou aprann debouye tèt ou pou vin fè l tounen 10 dola. Lè yon gason lonje 20 dola ba ou, pa pran l ou al nan mache, ou achte, si yon gason lonje 20 dola ba ou, pou fè manje pou li. Ban m ba w yon konsèy, aprann fè koutay sou mari w. Aprann fè koutay sou mari w. Mari w ba w 20 dola, pa al achte yon tèt kabrit pou 18 dola, ou achte 1 dola farin, ou fè yon gwo bouyon, bouyon manje vant deboutan epi demen se w ap tann yon lòt 20 dola ankò. Non. Mari w ba w 20 dola, fè manje pou 12 dola cheri. Sere 8 dola yon kote. Mari w ba w 30 dola, fè manje pou 25 dola. Sere 5 dola yon kote. Mari w ba w 100 dola pou achte yon machin, achte yon machin 70 dola. Kite 30 dola a la cheri. Di tèt ou, e pa paske w konnen w ap kite a moun nan non. Non. Ou kite 30 dola a la pou si w gon ti fanmi ki bezwen al lekòl. Ou pa ka al mande mari w. Non, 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 sa. Paske menm yon gason k plen kòb.